Li menm, li mande w yon bagay ke w pa ka reponn, enpi tou pou kite l an repo. Se sa Jezi te fè Farizyen yo la a wi. Se li ki poze yo keksyon an, Èske Kris la se pitit David? Li pa di Jezi non. Li di Kris la. Èske se pitit David? Li t ap pale de la parole de Dieu. Li t ap pale de Seyè a. Se sa ke l t ap di. Èske Kris la se pitit pitit David? Nèg yo te reponn li, wi. Se pitit David li ye. Kijan ke fè li se pitit David, kan David di, pa le Sentespri ki te nan li menm, Seyè a di a lòt Seyè a, chita adwat mwen. Sa te bay nèg yo yon gwo pwoblèm. Paske yo pa t konprann ke li t ap pale de la parole de Dieu.